Bonswa. N ap kontinye avèk kou psikanaliz an kreyòl la, kòm dabitid. Kou sa yo, nou fè yo an kreyòl, nan objektif pou nou anrichi lang lan jan nou kapab e pou nou bay plis moun aksè avèk syans sa a. Jodi a nou pral pale nou de kastrasyon. Dènyèman, nan kou 12 la, nou te pale ou de konplèks de Edip la. E nou te pale ou de konplèks de Edip la kay Freud, nou te pale ou de konplèks de Edip la kay Lacan. Men jodi a nou pral pale ou de kastrasyon. Mo sa a se pa yon mo ki enkoni pou nou. Se yon mo nou abitye tande, men jeneralman nan lang kreyòl la nou di chatre. Nou chatre yon bèt. Men, sa a se yon kastrasyon li ye, men se yon kastrasyon reyèl. Men kastrasyon nou pral pale a se o nivo psichik li ye. Donk, kòm nou konnen psikanaliz la, li wè moun nan depi nan anfans li. E kastrasyon sa a, se yon pwosesis ki kòmanse trè to nan anfans tout moun ki egziste. Kòman Freud prezante kastrasyon an? Freud di nou byen ke yon timoun, presizeman yon ti gason, lè l fin fèt, l ap grandi, li gen plizyè tan li franchi oubyen plizyè moman ke li franchi pou l kastre. Youn nan premye moman an, se ke ti gason an li konstate ke li genyen sa nou rele kiki a, pati seksyèl li. E tout timoun nan pase etap sa a. Yo konstate ke yo gen yon kiki e yo sipoze ke tout èt vivan gen kiki a. Yo menm panse ke cheval yo, chyen an, chyen yo, tout bèt animal ki egziste yo, yo kapab genyen yon kiki. Se yon konsta ke ti gason an fè apati de kò l. Sa se premye moman an. Men paske l gen yon kiki, li pral kòmanse fè mastibasyon an. E sa pral antrene yon menas. Nou te pale de mastibasyon an ki se yon fòm de dekouvèt ki egziste kay timoun nan, nan faz falik la, ki se yon faz seksyèl kay timoun. Donk, ti gason an, li kòmanse ap chèche plezi nan pati sèks li, e la pral gon menas, li pral santi yon menas paske gon entèdiksyon paran yo fè timoun yo pou yo pa jwe nan pati seksyèl sa. Se sa nou rele menas de kastrasyon an. Sa se dezyèm tan an nan kastrasyon an. Answit, ti gason an, presizeman, li pral konstate ke fanm yo, presizeman manman yo, pa genyen ti diferans sa a ki se kiki a. E kòman timoun nan pral viv moman sa a, selon Freud? Li pral pa dakò. O debi, lè timoun nan fè konsta sa, li pa admèt sa. Li estime ke gon enjistis ki fèt. Li estime ke yo anlve kiki manman an te genyen an. Sa nou rele ti diferans lan, pou nou pa pale vilgèman. Donk, timoun nan pa admèt ke manman l pa genyen kiki a. E timoun nan pral tonbe nan yon angwas. Sa yo rele angwas de kastrasyon an. Angwas la se ke l santi l an danje, paske pa l la li ka pèdi l tou. Sa l posede kòm pati seksyèl la, li panse yo ka pèdi l. Non sèlman gen yon menas a chak fwa ke l ap mastibe tèt li, men li estime ke l ka pèdi l. E selon Freud, moun ki fè menas sa a, se papa a. Se papa a ki reprezante figi entèdiksyon an. Eleman ki reprezante entèdiksyon an selon Freud, se papa a. Men alafen ti gason an, li pral rezoud pwoblèm sa a, pwoblèm kastrasyon an, li pral admèt ke fanm lan pa genyen l, manman l pa genyen l ditou. Li pral rezoud pwoblèm lan nan tèt li, kote ke li pral admèt ke manman l non sèlman pa genyen peni an, men se pa papa l ki te anlve l kay manman l. Donk, s on twoub psichik ki pral rezoud, plizoumwen. Men, sa pa pase menm jan kay tout timoun. Gen timoun tou nan moman sa a ki pa jwenn solisyon. Genyen ki kite moman sa a nan dout. Li pa admèt diferans seksyèl antre gason e fanm depi nan anfans li. Sa kapab bay de konsekans nan konpòteman timoun nan lè l ap grandi. Men de tout fason, kastrasyon an li inevitab selon psikanaliz la. Nou gen enpresyon lè Freud ap pale de kastrasyon an, presizeman nan yon ti liv ke l ekri ki rele Petit Anse, kote ke te gen yon timoun yo te etidye ki te malad psichikman, ki te gen yon fobi, e se apati de ti liv sa ke misye abòde premye fwa kastrasyon an. Nou gen enpresyon ke lè misye ap pale w de kastrasyon an, se yon woman, se yon jwèt. Sètènman, psikanaliz kay Freud la, li gen lakin pa l. Men fò w fè psikanaliz tou pou konprann sa Freud ap di a epi pou kapab kritike l pi byen. Se nan ka sa a Lacan pral repran kastrasyon an jan Freud wè l la. Kote ke li kritike Freud, men li pral ajoute lòt aspè ke Freud pa t di apwopo de kastrasyon an. Lacan pale de kastrasyon an nan yon pakèt liv, nan prèske pifò seminè ki pibliye pa Jacques Alain Muller apwopo de Lacan. Misye pale w li de kastrasyon an nan plis ke 9 liv. Ou gen yon liv la ke m ka montre nou, ki se L'angoisse, gen Éthique de la psychanalyse, gen Le désir et son interprétation, epi gen lè psikoz, eksetera. On pakèt liv misye pale w de kastrasyon an. Men an gwo, m pral fè on rezime pou nou de kastrasyon kay Lacan. Selon Lacan, kastrasyon an se lè ou pèdi premye jwisans ke w te genyen nan kò w. Premye fòm de seksyalite ke w te genyen lè w te fèk fèt. Se yon pèt de jwisans li ye. E pèt de jwisans sa li egziste paske nou pale, paske pou adrese ou pou ou oblije fè yon demand. Objè ki kapab satisfè bezwen, bezwen de tout sòt. Lè w bezwen li, ou oblije pale. E yon timoun pral pèdi jwisans li lè ke fò l pale pou l fon demand. Paske nou pale, nou kastre. E langaj la, se premye eleman ki fè ke nou pèdi jwisans ke n te genyen, premye jwisans ke n te genyen nan kò nou. Se sa kastrasyon an ye selon Lacan. Donk, se menm jan an, w ap mache nan lari, ou wè yon fanm ke w renmen, men ou pa kapab parèt dirèkteman, ou gen yon pakèt detou ke w fè, ou oblije pale, ou oblije fè yon entwodiksyon. Men w pa ka rive sou moun nan dirèkteman. Se menm jan an tou lè w pral chèche yon travay, ou gen yon pakèt literati ke w fè, ou gen yon pakèt bagay ou ekri ki pa menm gen rapò avèk sa w bezwen an dirèkteman. Donk, tout moun ki pale, yo kastre. E kastrasyon sa, se kastrasyon psichik la. Ou pa jwenn sa ka animal yo. Men, fò nou di yo ke lè nou pale de kastrasyon, li pa vle di menm bagay lè nou pale de fristrasyon, lè nou pale de privasyon. Nan pwochen videyo a, nou pral abòde aspè sa yo. Nou pral fè diferans lan pou ou antre kastrasyon, fristrasyon e privasyon. M ap mande nou pou nou abòne a chèn nan, paske si se zanmi m ou ye, m kapab pataje l ba ou, men m p ap toujou kapab voye videyo a pou ou. Se pa tout lè m ap pataje l sou Facebook, sou lòt rezo sosyo ou kapab gen aksè avè l. Donk si nou bezwen toujou gen enfòmasyon sou psikanaliz la, n ap sèlman abòne a chèn YouTube sa. Li pa difisil pou abòne, w ap wè anba videyo a gon kote ki make adwat anba videyo a s'abonner. Se konsa l make, ou kapab klike sou li pou abòne. Donk se ti koze sa m te vin pote pou nou sou psikanaliz an kreyòl la jodi a. Nou te pale w de kastrasyon selon Freud e selon Lacan. Mwen di nou tout orevwa, a la pwochèn. Ankò, al abòne a chèn nan. Merci beaucoup.